Medam, mesye, bonjou, bonswa. M espere ke tout bagay anfòm. Se prezantatris pa w la, Selena. Nou pote pou ou Loisir Show. Jodi a, nou gen yon gran aktè ansanm avèk nou. Twazyèm show pou ane a, twazyèm aktè. Pa bliye fè fanmi w, zanmi w, mennaj ou, madanm ou, mari w abòne, like, pataje epi peze klòch notifikasyon yo. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit aprè. Jan m te di l deja, twazyèm show pou ane a, twazyèm aktè. Bonsoir Shama. Bonsoir Selena, bonsoir Loisir Show, bonsoir tout fanatik Shama yo, bonsoir tout fanatik mwen yo, tout fan fidèl mwen yo. Jodi a mwen nan Loisir Show, mwen vin pote yon pakèt bagay ke nou pat konnen de mwen. M avè nou. M renmen sa, m renmen vibe pozitif Shama gentan bay nan show a la gran ti maten sa la, yo di granm bonè sa la. Shama, fan Loisir Show yo ta renmen konnen kiyès ou ye, kote w sòti, mwen menm se Shama m konnen, m ta renmen konnen bon non w, kote w fèt, etid klasik ou, tou sa. Jan nou kapab wè l, mwen se Shama, aktè pa w la, senaris pa w la. Mwen sòti Marisann, se la ke m fèt, men m pa grandi la. M kapab di m just fèt la epi tou touswit mwen vin Pòtoprens avèk manman m. Se la mwen grandi, mwen grandi Taba 27. Mwen fèt 2 fevriye. E mwen se yon rasin alò. Sa vle di, mwen gen yon pakèt tranch k ap swiv mwen. An palan de ti frè m, ti kouzen m. Se mwen ki rasin yo. E mwen fè etid klasik mwen nan Gina Kindergarten, nan Félix, nan Frè Marcelin, nan Adelin. Se 4 lekòl sa yo m pase. Mwen pa ekspè an enfòmatik biwotik, men se sa m te aprann kòm pwofesyon. Epi mwen pa al aprann kòmsi de bagay paske mwen vle travay pito, epi tou al aprann yon lòt kote. Pou m aprann la, lespri m pa t ap janm anpè depi okòmansman jiska kounya. Li vin pi mal toujou. Sa vle di m ap travay pou m al aprann yon lòt kote. Gen de pwofesyon nan tèt mwen kòmsi ou konn bagay yo. Pa gen pwoblèm. M toujou la, n ap felisite w pou abiman an paske nou wè w vrèman, vrèman fashion. Chèlbè. Bagay serye wi. Men ou konnen fan mwen yo se yon ekip bann moun ki renmen wè, yo ta renmen wè zye Shama. Paske mwen m wè w gon bèl zye. Ok. Men men. Medam mwen yo men zye m. Ok. Men zye a. Nan moman an la a, nou wè w nan yon pakèt pwojè, nou wè w nan Secret du mariage, nou wè w nan lòt ankò. E eksplike nou kijan eksperyans lan ye pou ou. O debi oswa kòmansman? Bon wi, kòmansman avèk kijan vibe lan ye, ou konprann? Bon, si se kòman m te kòmanse, m pa t kòmanse nan mouvman aktè a. Alò m te kòmanse nan senaris, m te konn ekri senaryo bay plizyè moun kòmsi m gen dwa ekri senaryo a la mwen vann yon moun li, so moun nan pa bezwen ban m kredi an depi l ban m kòb la, so m konn rilaks. Men lè m vin wè kòman mouvman an ye kòmsi se ou menm ki pou chache popilarite pa w avèk non pa w, mwen oblije kòmsi lè m ekri yon senaryo, mwen di moun nan tyen aske l ban m kredi m ladan. Mwen vin wè fòk mwen gen popilarite pa m. Lè m ekri yon senaryo pou yon moun, mwen tyen aske moun nan ban m kredi m ladan. Sa vle di depi m ekri yon senaryo, ap toujou wè l make Pierre Chama, senarist. Mwen te toujou al nan tounaj, je suis ancien, paske m te fè pati de pwodiksyon an. Gon pakèt bagay nou te veki ansanm, ke mwen menm pèsonèlman m konnen e ki rete pèsonèlman tou avèk mwen menm. Premye pwojè mwen te ekri, m kapab di l rele Maya. Se premye pwojè ki ta pral an kou sou rezo sosyo. Men se pa premye pwojè ke mwen ekri. Men se youn mwen te chwazi, mwen te bay li alò ke yo te ka mete l sou rezo sosyo. Sa te yon bèl eksperyans pou mwen. M te kòmanse fè tounaj, tout bagay te kòmanse fèt. Men boum! Yon bagay eklate. Tout bagay kanpe. Epi pwojè a pa t kontinye. Pa t kontinye fèt. Epi, mwen vin jwenn avèk Fednaelle. Mwen te deja zanmi avè l. mwen vin jwenn avè l. Epi nou di n ap frape ansanm. Konsa konsa, mwen vin ekri L'art du mensonge sou chanèl Fednaelle François a. Epi tou aprè L'art du mensonge, mwen vin ekri Passion. Mwen vin kolabore avèk Fednaelle nan Déception. Mwen kolabore avè l nan L'amour et la vengeance. Epi mwen ekri pou Konpa. Mwen ekri pou pakèt moun. Konprann, mwen ekri pou on pakèt moun. Gen de feyton mwen ekri, ou pa p menm konn si se mwen menm ki ekri paske gen yon maksimòm kòb yo ban mwen, m pa twò bezwen kredi. Ou konprann? Pou pa twò bezwen kredi an, se okòmansman, se pa kounye a non. Paske okòmansman, m pa t vize de menm bagay mwen vize kounye a. Ou konprann? Kounye a, se kredi an ki pi enpòtan pou mwen. Sa vle di, menm si moun nan ta ban m milyon, men kredi an, fòk li ban m. E sa k fè okòmansman m te di w ke pou pale de ou menm, pou di kiyès ou ye. Kounye a la w apèn fè m konnen ke ou se yon gran senaris. Etanke senaris, kanmenm ou te gen yon liv ke w t ap li ki te motive w. Konprann? Lè w te pli jèn, ou te di, bon, mwen menm, m anvi ekri pwòp lavi pa m, m anvi ekri pwòp istwa m. Epi ou kòmanse ekri oubyen se yon bagay kòmsi se yon don, oubyen se tèlman ou gen ide nan tèt ou, ou pa anvi ide yo varye epi w ap mete, w ap mete. Ok. Mwen kapab di moun ki te kreye anpoul la. Èske se ide l la te vini pa yon lòt moun oswa ide l la te vini pa li menm sèl? Mwen kwè ide l la te vini pa li menm sèl. Mwen pa t vrèman gade liv ekriven yo, mwen pa t vrèman gade sa, men m te konn gade dokimantè. Epi tou m gen yon feyton ki rele Terre de passion, se yon feyton ki enspire m anpil pou m ekri feyton. Sa vle di, lè m ap gade feyton sa, e li ki liv mwen yo daprè mwen. Sa vle di se yon feyton ki nan 200 epizòd men m toujou ap gade, prèske chak jou. Menm si m pa gade tout, m toujou gade yon 3, yon 4 ladan. E ou se yon nèg vrèman santimantal, hein? Anpil. Se a felisite. Èske Yè m kapab di se feyton sa ki enspire m pou m ekri tout feyton m ekri yo. Sa vle di se ladan enspirasyon m sòti. E mwen ekri Passion. Sa vle di lè m pale w feyton ki enspire m nan se Terre de passion. Mwen ekri yon feyton ki rele Passion. Yo pa gen menm istwa, men se li menm ki enspire m yo. E ladan m jwenn vibe pou m ekri Passion. E finalman vre mwen ekri Passion, li fè siksè. E pa vrèman yon liv jan w di l. Se nan mwen sa. Dakò. M ap poze w yon kesyon ki entim. Lè w poukont ou, lakay ou, kòmsi w nan chanm ou, ou nan teritwa prive w, kisa w renmen fè? Tout bagay m renmen fè lè m nan chanm mwen se gad seri. Sa m pa negosye l. M kapab fè 3 jou m pa janm sòti, m benyen, m manje anndan, seri sèlman m gade. Sa vle di, li fè pati de vi m. Ok. Lè w ap gade yon bagay, li konn enspire w yon lòt bagay ki pa menm apwopriye avèk sa w ap gade. Sa vle di, se toujou sa m fè, m gad seri. M konn pale nan telefòn pafwa, men m plis gad seri ke pale nan telefòn. Kisa w pi renmen nan kò w? Sa m pi renmen nan kò m? Wou! Sa m pi renmen nan kò m? Bon, anfèt, m renmen tout mwen menm. Men sa m pi renmen e bouch mwen. Non, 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 li pa dèyè kamera a, se mwen menm ki la avè l kanmenm, li gen yon bèl bouch. Menm si m gen yon gwo defo, m toujou ap niche l. Wi, bouch lan woz. Men se pi gwo defo m gen lakay mwen, niche bouch mwen. Ok. Men e li m pi renmen tou. Ou p ap negosye bouch ou pou pèsòn? Non, pou pèsòn. Sa vle di si yon fanm bezwen renmen w, fò l renmen bouch ou dabò. Yes, ou pa renmen bouch mwen, ou pa renmen Chama. Ayayay. Se la lwa ye. Chama ap chape, mezanmi. N ap pran yon ti poz, n ap tounen touswit aprè. Nou tounen aprè poz la. Nou pote yon lòt vibe pou ou ke ou pral apresye. Chama sòti pou l chame m. Li retire A a nan M nan, li mete E. Mwen menm ki se yon skòpyon, mwen di m p ap kite pou Chama, nèspa? Chama, m pote yon ti jwèt pou ou la, nou pral jwe ansanm. W ap gen posiblite pou chwazi 2 e w ap fè yo. Pa gen pyèj. Chwazi. Fabio, èske se sa pou m pran oswa sa? Bon, m pa konnen. Paske yo toujou di nan twa chevalye yo gon pyèj. Atansyon. Bon, m pran sa. Èske m gen madanm? Èske m renmen Selena? Anmwe! Fanm yo, rele anmwe! Kòman pou m rele anmwe sa menm? Bon, m pa konnen w ap rele anmwe! Anmwe la w chwazi. Yo. Woy. Men atis yo genlè renmen, aktè yo genlè renmen rele anmwe. Paske sa fè 2 moun ki pran rele anmwe la. E pa fòt mwen non mesye. Anmwe yo difisil pafwa. M te di w m ap chame w. M te di w sa. Ou pa t kwè nan mwen. Anmwey, I love you Selena. What? Ou serye? Ok, chwazi lòt la, chwazi lòt la, chwazi lòt la. Oh my God. Kraze pye m nan emisyon an. Oh! Sa w fè la? Danse! Bagay m pi pa konn fè. Enben ou pral danse wi. M konn danse, men. Ou pral danse, ou pral danse. E dans prive m fè. Kameramann nan kòmanse, non non non, tout sa w pran nan jwèt lan ou sipoze fè l. Kameramann nan pral, m pa konn a kisa w pral danse, kijan w ap fè danse, men w pral danse. Ok Fabio, m ap danse a Selena. Wi. Ou sòti pou chame m, m ap chame w. Ebyen, an danse, mwen m pa gen pwoblèm non mwen menm. Ki konpa w ap pran la paske pa gen son. N ap fè nenpòt bagay. Jan w vle danse a, m danse. Depi w vle danse. Gade yon pyèj ki twòp pou mwen. Depi w vle danse. Mezanmi, n ap danse. Wouyy! Èske n ap ploge? Non! Ok. Wouyy, mezanmi. Wouyy, m cho, m fatige, mezanmi, m fatige, sa fè lontan m pa danse. Sa fè lontan wi, m pa danse, mezanmi. Jan nou esoufle a la, nou sipoze pran yon ti poz wi. Aprè sa n ap tounen. M espere ke nou te byen enjoy ti pati blag la, mwen menm m tèlman enjoy plim je a prèske tonbe, manke tonbe. Mwen menm. Ou sezi? Plim je w di la. Plim je m manke tonbe. Bon, fanm yo, si pandan m t ap danse a m te gen yon ti malè ba w yon ti karès sou do zye, sa k t ap pase? Non, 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 t ap rive twò lwen, Chama. Mezanmi, Chama. Do zye a t ap tonbe. Mezanmi, Chama. Epi pwoblèm nan cho a wi. Nou pote pou ou yon lòt faz nan emisyon an, kote ke ou pral etone, men nou ranplase l avèk pati kesyon oze yo. Paske emisyon an nou fè l pou aktè, pou aktris, pou atis tou. Si gon bagay ke yo pa renmen oubyen si gon bagay ki pa sipoze fèt, nou la pou nou chanje l. Nou pote aktyalite YouTube mwa a. Sa vle di, tout sa ki te pase sou YouTube, ki te fè yon buzz, ki te bay moun kè kontan, nenpòt jan l ye a, n ap pote l pou ou nan bon ti mamit. Èske w konnen Marcelo fèk sòti yon mizik ki rele Pou ou? Mwen envite nou al gade l, li vrèman bèl. Èske w konnen aktè a aktris yo, yo lage yon petisyon deyò a pou aktè aktris yo kapab siyen, pou yo pa reponn ni kesyon buzz, ni kesyon pyèj, pou yo te kapab konsève estati pwofesyonèl yo. Twazyèmman, èske w konnen aktris ke tout moun renmen anpil lan ki se Christoo ki ap byen jwe, k ap byen pase nan Domine m nan, gen yon ti pwoblèm ansanm avèk Milova? Li fè konnen ke Milova ap peye lòt prezantatris oubyen lòt moun pou fè buzz pou li, pou l te kapab rine repitasyon lòt aktè oubyen aktris yo. Èske w te konnen tou Widiana ale Sendomeng, li renmen ansanm avèk yon moun, yon gason, m pa bezwen konnen jan yo di l lan, yon nèg Sendomeng? Èske w konnen Strong te envite nan Fredly Jean Baptiste, li t ap esplike tout sa ki genyen avèk mèt pwojè yo, kote ke sa konn rive yo konn gen feeling pou lòt atis ki vini patisipe nan pwojè yo. Se la nou mete yon fen nan pati aktyalite YouTube lan, n ap tounen touswit aprè. Etanke aktè, ou se yon modèl, sa vle di ke ou gen yon pakèt moun k ap swiv ou, ou gen yon pakèt moun ki ta renmen tankou w. Ki konsèy w ap pote pou jèn moun sa yo ki ta renmen tankou Shabba? Bon, konsèy mwen pou tout fanatik mwen yo, se travay. Paske tout tan w pa travay, w ap toujou dekouraje. Men lè w ap travay, w ap toujou gon fòs ki ogmante nan ou, e dekourajman sa li m pa kwè l ap vini. Mwen menm n ap gade la, m travay anpil. E m ap di mèsi avèk Fednaelle François de tout cœur. E anpil moun ka wè sa nan zye m. M renmen l anpil. So m pa konn lanmou m gen pou li an, m pa konnen si li l gen pou mwen, men daprè mwen menm, m renmen l anpil. E nenpòt sa k ta pase, paske nou se lòm, m ap toujou renmen l. E pou yon bagay ta pase tou l ap difisil paske mwen menm mwen se yon moun ki apa e m pa renmen pale. Sa vle di m se yon moun kòmsi mwen, kòman ou rele bagay sa, mwen nan ombre, kòmsi ou gen dwa wè m anfas ou la, m pa la. M pa konn si n konprann sa m di nou an. Sa vle di se yon moun kòmsi anyen moun pa gade m. E konsa m ye. Si ou pa travay, li p ap bon pou ou. Paske lè w travay, w ap wè w gen plis enpòtans nan zye tout moun k ap gade w. M ap ba w yon ti istwa tou piti. M sonje yon lè, m monte yon kamyonèt. Men m monte kamyonèt la, m bezwen plas devan pou m chita. Paske dèyè a gentan foul. M pa ka al kanpe dèyè a paske gen solèy. M potko atis lè sa non. Alò m te toujou atis, li te nan sanm men m potko popilè. Epi chofè a di m konsa pou m pase dèyè, m di yo, m pa anvi monte dèyè paske solèy la twò cho. Ban m plas devan an, menm si m wè gen de moun, m ap peye plas devan an, m ap monte. Sa vle di p ap gen lòt moun ki chita, m ap sèlman peye de plas yo. Misye gade, misye reponn m yon fason ki dwòl. Mwen t ap soti Klèsin lè sa. Mwen pran wout lan apye pou m al Fréyo. Mwen di m p ap monte kamyonèt la. E m p ap monte lòt kamyonèt tou. Mwen al lakay mwen apye a setè diswa. M pa janm bliye sa menm. Lè m rive Fleryo, m pral pran machin. Kounya pou m antre lakay mwen. M wè yon ti bis k ap pase. Mwen kanpe misye m antre nan bis la. Misye kanpe pou mwen. Mwen tèlman fatige, dòmi pran m. Sa vle di n ap kalkile, mwen kanpe yon kamyonèt de 3 zè. Mwen fè de 2 zèdtan a 3 zèdtan ap reflechi a sa k pase an. Mwen vin rankontre avèk bis lan nan 7 è. Mwen moute. Sa vle di m tèlman ap panse, dòmi pran m. Bis lan bliye m, alò chofè a bliye m nan machin li. Li rive devan pòt lakay li avè m dirèkteman. Se pas kote l ap pase a kòmsi gen wout lan pa fèt, gen wòch kòmsi k ap sekwe machin nan, m vin reveye. Lè misye parking devan lakay li, epitou m leve, telefòn mwen tonbe. Epi lè m leve m di kote m ye la, misye etone, misye sezi, bagay m te ka mouri lè sa. Kote m ye la? M di misye e dòmi k twonpe m. Misye pa t menm kwè m menm. Se alafen telefòn mwen sone, manman m rele m, manman m di Chama ki bò w ye la dat sa? M di manman, kounye a m ap rantre la, manman ap pede pale anpil nan tèt mwen, m di misye, silvouplè, fè m jwenn yon kote m jwenn moto m al lakay mwen. Lè sa a, m t ap travay nan yon estidyo bò stad. M te konn fè mizik nan Blacka Record, si w p ap bliye. Epi, nan menm moman an, misye di, Yo, piti, m pral depoze w lakay mwen. Misye rete mwen avè l Sitèn. E si misye gen YouTube, m pa fè gwo, men misye kapab di piti m fè a pou li nan kòmantè la. Epi, misye al depoze m lakay mwen. E sa m kriye anpil, m pa kache di n si m kriye anpil, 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 anpil. Epi apre yon ti tan, mwen vin al rete yon lòt kote pou kò m. Mwen vin ap gade bagay sou YouTube. Epitou mwen Wilgaud di moun ki bezwen entegre nan sinema a rele. Mwen rele nimewo a, Wilgaud di m konsa, li p ap pran moun ankò paske se 30 moun li ka pran. M di Wilgaud, kwè nan mwen. Menm si w t ap pran 30 moun, mwen ka fè pati de 30 moun sa. Menm si w genyen l deja. Si nou fò n ap konprann. Epi Wilgaud di m demen si Dye vle m mèt vin nan reyinyon nan samdi a 9 è. E sa k fè Wilgaud, menm si m pa veki yon pakèt eksperyans avè l, m di nou sa deja m veki 8 pousan, men s on moun, si m la, premye moun nan se li menm. Paske si se pa t li menm, m te ka pa t jan m ye a la. Paske l te aksepte m avan. Nan samdi vrèman m al nan reyinyon. Sa m ap esplike nou anpil n ap tande m. Lè m al nan reyinyon nan samdi, epi trè timid, m parèt nan reyinyon an. Mwen prezante m, mwen pase casting tout bagay. Men m se yon nèg ki fò, m pa janm dekouraje. Wilgaud pran m. Fednaelle son moun tou, m toujou ap di sa nan chak kote, chak kote m pase alò m toujou di se moun ki enpòtan e ki fè m chama jodi a. Si se pat Fedna, m pa tap dèyè kamera Bazil Production. M pa tap konnen l. Men akoz mwen son moun de kè, li menm tou l son moun ki gen kè tou, kòmsi li renmen lòt, yon pakèt moun konnen se frè a sè nou ye. E li difisil pafwa pou m di l pa sè m. Tèlman m santi sa ti jan biza. Tout moun ki mande m, sè m. E Fednaelle se sè m. Nou sèlman pa soti nan menm trip men se sè m. Epi la tout bagay kòmanse. M kòmanse ap peye moto al nan tounaj, bagay sa yo. M poko menm ap jwe non, m ap peye moto al nan tounaj, tout bagay. Tout kote Wilmix ye m la. Tout kote li ye m la. Mwen vin ekri Maya, m vin analize sa m kapab fè. Mwen ekri, mwen ekri, mwen ekri. Jiskaske mwen vin chama avèk Fednaelle François. E pou chofè a m t ap pale nou an, 4 woul lan, mwen te di fòk mwen posede l, e mwen vin posede l. E sa vin pa t gen enpòtans nan zye m, se manman m ki te ede m. E se li menm k ap ede m. Sa vle di, gen bagay ki pi enpòtan ke yon 4 woul. Paske 4 woul lan ka brile. 4 woul lan, moun manifestasyon ka kraze l an Ayiti. Men sa w ka al fè lòt kote, sa w ka al mete nan kràn ou an, pèsonn moun p ap ka retire l. Èske w kote ki abiye w? Paske m wè se bijou, bagay yo ap briye nan zye m la. Kanmenm ou kapab di sa nan Loisir Show epi si w se anbasadè, fè yo konnen. Kesyon sa m ap reponn li pou tout aktè parèy mwen yo. Gason. Nou te kapab gen nenpòt 10 chòk k ap abiye nou, paske nou travay pou sa. Men nan domèn sinema a, gen yon enpòtans yo pa bay. Sa fò m di l klè. Yo kòmanse ap bay li kounya. Gen moun ki vin chache views, gen ki vin chache abòne, whatever bagay la. Men, si se pou abiye, nenpòt 10 chòk te kapab abiye nou. Mwen ka abiye tèt mwen. Paske mwen vin reyalize, m kapab di sa, m kapab di l, mwen vin reyalize medya yo oswa sponsò yo plis vize moun k ap fè mizik ke moun k ap fè sinema. Pandansetan nan yon peyi tou de gen menm valè a. Ou ka tande yon mizik a 3 zè nan aprèmidi, a on kantite volim, men ou pa ka tande l a minwi avèk menm kantite volim nan ankò, w ap desann. Men sinema a, tout lè l ye ou ka bay 100 pousan efò. Sa vle di tou de gen enpòtans yo. Mwen m ap mande pou medya yo sponsor bay aktè yo valè, aktris yo valè. Menm jan yo kòmanse fè l lan la tou, m renmen nou anpil, kontinye bay valè. M ap salye Lion, m konnen w pral trip sou mwen, m ap salye w. Patnè pa m, zanmi pa m, m renmen w anpil, m ap salye w. M ap salye MK, yon nèg de prensip ke m renmen anpil, menm si m poko kolabore ansanm, men m renmen l anpil. Bon, m salye tout koyekipye m yo, tout aktè parèy mwen yo, tout nèg ki konnen m renmen yo anpil, tout nèg ki konnen m toujou ap trip avè yo. M renmen nou anpil paske lè m nan sen nou m santi mwen alèz. M ap salye papa m, Théolè Pierre, m renmen w anpil pou tout sa w fè pou mwen. M ap salye Juline pou tout sa w fè pou mwen. M ap salye Mèmè m, dezyèm manman m. M ap salye Manmi Suze, Manmi Mona. De moun sa yo m renmen nou anpil, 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 anpil e m pwouve nou sa. M ap salye Presnel. E kiyès ankò? So, m salye tout zanmi m, fanmi m, tout moun m renmen anpil yo. M salye nou tout, m renmen nou anpil, tout fanatik mwen yo. Se la nou mete yon fen avèk emisyon Loisir Show a. Nou di w mèsi avèk ou menm ki toujou pran tan w, ki toujou pran san w pou gade emisyon an. Piga nou bliye pataje l, kòmante l ankò, epi peze klòch notifikasyon an. Epi di nan kòmantè ki lòt atis, aktè, aktris ke ou vle pase nan emisyon sa. E si w ta gen nimewo yo tou kapab toujou mete nimewo yo anba nan kòmantè, nou menm n ap fè w plezi a, n ap rele l pou ou, epi n ap mennen l la, n ap pote l ba ou. Ke Bondye beni nou. Amen.